Bonjou, bonswa, depandaman de lè w pral gade videyo sa, se toujou avèk menm plezi a mwen kontan rejwenn ou a chak fwa pou m pote pou ou yon nouvèl videyo. Si w tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, m ap raple ou sou Info 24, m ap tou pwofite envite w abòne avèk nou. Sonje pou aktive ti klòch la pou ka konnen a la segond a chak fwa nou poste yon nouvèl videyo. E si ou te gentan fè sa deja, nou remèsye w e felisite w paske ou plase konfyans ou nan Info 24 pou enfòme w. Ou kapab kontinye ede nou pataje videyo nou yo, kite yon kòmantè, bay opinyon pa w. Se inik fason ou ka ede nou avanse, se konsa tou w ap ka ede plis moun enfòme. Prezidan Repiblik la Jovenel Moïse pile beton an nan Gonayiv yè, anpil moun ap poze kesyon poukisa yon kout bal pa tire pandan pasaj Prezidan Repiblik la Jovenel Moïse nan Gonayiv ki mache prèske yon kilomèt a pye soti nan komisarya pou monte nan santral elektrik la. Ebyen se nan videyo sa ou pral konnen ki rezon ki fè bandi Raboto yo, yo menm yo pa pete yon kout bal. N ap raple w nan dènye moman sa yo Gonayiv te vrèman cho kote anpil katouch t ap tire ni nan Dekawo ni nan Raboto kote gen yon gwoup ki rele tèt yo revolisyonè ki gen nan tèt yo Winter Etienne, yo t ap di yo pa dakò avèk pwolongasyon manda prezidan repiblik la Jovenel Moïse, yo fè konnen manda li bout, li oblije kite pouvwa a. Se nan menm kad figi sa a, li menm Winter Etienne te deside pou l te al atake komisarya Gonayiv la, yon plan nou kapab di ki te echwe paske yo te deja di yo gen lans wòkèt, y ap kraze komisarya a, jiskaprezan sa poko fèt, nou ka di erezman sa poko fèt. Ann al swiv videyo a pou plis detay. Salye tout oditè ak oditris Radyo Mega yo. Jodi a se jedi, nou kapab di Gonayiv leve avèk yon bon solèy, yon bon solèy e yon vil ki leve vrèman trè kalm. Donk aktivite yo, yo menm yo kòmanse reprann, menm lè nou konnen pòt lekòl la li menm li toujou rete fèmen. Donk men genyen anpil kamyonèt ki deja nan lari an. Donk nou wè anpil moun tou ki deja pran lari a jounen jedi an. Donk n ap rantre trè rapidman nan enfòmasyon Peterson Blaise, jan w te anonse l la. Ebyen, yè, prezidan Jovenel Moïse li menm, li te rantre nan vil Gonayiv. Donk, yon enfòmasyon ki te siprann anpil moun lè ozanviwon de 2 zè, bri t ap kouri ke prezidan an gen pou li vin vizite, m kapab di, santral elektrik Simon Bolivar la nan Gonayiv. Donk, pou anpil moun, yo ta pral atann ke ta pral genyen anpil katouch ki ta pral tire nan Gonayiv, paske nou konnen sektè opozisyon, patikilyèman mesye nan Raboto yo menm, ki rele tèt yo dè revolisyonè. Donk, yo toujou, jisteman, toujou genyen rafal bal ki toujou ap chante nan zòn sila, nan kad mouvman y ap fè pou ta fòse chèf Leta a li menm respekte manda l ki ekspire selon yo menm 7 fevriye ki sot pase a. Ebyen, e anpil moun te atann ta pral genyen de gwo deblozay nan Gonayiv. Ebyen, sa ki pase, se ke laprèv, ebyen, pa gen yon peta ki tire. Donk, prezidan Jovenel Moïse li menm, li te kite komisarya Gonayiv lan, li pase sou gran ri an avèk yon gwo dispozitif de sekirite. Fòk nou di w sa tou, anpil, anpil inite nan lapolis la te mobilize pou sekirize prezidan ki t ap mache ak pye, a pye l, e pou l te rive nan izin Simon Bolivar la. Bon, li prèske pa, li pakouri prèske yon kilomèt, pou m pa di plis. Donk, a pye pou l rive nan izin Simon Bolivar lan. E la, prezidan li menm, li ta pral adrese l ak laprès, kote ke, e ankò, ankò, yon lòt fwa ankò, prezidan pwomèt kouran nan Gonayiv. E, men nou konnen nan dènyè vizit ke l te rann, li te pale de anviwon yon karantèn de megawat. Ebyen, yè, prezidan pale de yon kesyon de 12,5 megawat ke y ap repare la. Donk, pa gen kesyon de ranfòseman jiska kounye a. Se reparasyon motè ki te an pàn yo, ke moun Gonayiv, nan yon ti tan ki pa twò lwen, selon prezidan an, pral benefisye kouran chak jou ki jou, jisteman, e menm jan sa te konn ye oparavan. Fòk mwen di w tou, genyen Opozisyon li menm ki reyaji rapidman, senatè Youri Latortue li menm ki pale, gen anpil lòt militan tou ki pale, kòmkwa se ta kapab, se ta ka yon pwovokasyon ke prezidan te vin fè, men revolisyonè yo ki nan Raboto yo gen metriz, yo konprann sitiyasyon an, e se sa k fè ke yo pa t tire yon peta paske yo pa t vle pou ta genyen e pou prezidan ta gen veleyite pou ta vin fè masak nan Gonayiv, e li menm pèsonèlman, ebyen se pou rezon sa a yo menm yo pa t tire yon peta. La grosse interrogation ke popilasyon an ap poze, paske depi yè gen anpil deba k ap fèt sou radyo, moun k ap entèveni jisteman, y ap mande èske lendi lekòl pa ta dwe louvri, e èske reyèlman e mesye yo menm yo gen pwoblèm swa ak prezidan oubyen ak popilasyon, paske prezidan vini, yo pa fè okenn peta. Donk, e lè pou lekòl ouvri, yo tande anpil katouch, sa ki entimide, fè timoun yo pa ka al lekòl. Kounye a la grosse interrogation, èske lekòl lan li menm, li pral reprann nan Site Endepandans lan? Donk, nou poko konnen, Peterson Blaise, men un fait est certain, c'est que moun Raboto te vrèman metrize yo yè. Donk, yo pa t fè okenn bri, e yo pa t tire okenn bal. Donk, pou le moman, nou pa konnen kouman sa pral ye pandan jounen an. N ap swiv pou nou pral konnen reyaksyon e moun Raboto, èske mouvman yo menm yo pral kontinye nan Site Endepandans lan. N ap fini pou nou di w tou, se jodi a la a, ozanviwon de 9 è, enstalasyon nouvo delege depatmantal la l ap fèt, se mèt Enock Géné Génélus, donk ki kase randevou ak laprès e pou kapab vin patisipe nan enstalasyon sila ki te dwe, ki te ranvwaye lendi an, paske tou senpleman, mesye dam nan Pòtoprens yo, nou konnen yo te nan kanaval nan Pòdepè, pa t gen ofisyèl ki pou te fasilite enstalasyon sila. Ebyen, demen e jodi a, a 9 è, e nouvo delege depatmantal la, l ap rantre an fonksyon, ki se mèt Enock Géné Génélus, k ap ranplase Jean Osner Amisial, nou menm nou konnen, ki pèdi djòb li fas a sikonstans ki sot pase la yo. Non pa m, se Louis Markens depi Gonayiv, Site Endepandans peyi a pou gwo bout tonton radyo a, Mega, randevou kase demen. Mèsi anpil, Markens Louis, avèk ou nou t ap konnen kòman vil Gonayiv leve pou maten an. Blaise Peterson, pwomès yo kontinye ap fèt, pwomès kouran. E lòt kesyon tou, se menm jan avèk kapital la, anpil kesyon ap poze, èske lekòl pa ta sipoze louvri lendi k ap vini la? N ap kite vil Gonayiv, Marcel Joseph, nou prale nan vil Senmak avèk kolaboratè nou, Daniel. Avèk li, nou pral konnen kòman vil Senmak leve pou maten an. Maten ki se jedi 18 fevriye 2021 an, avèk li, nou pral gade kòman vil Senmak ye. Èske menm jan avèk Markens, èske gen kesyon k ap poze tou pou Senmak, èske lekòl pa ta sipoze ouvè pou vil Senmak? Kontak yo ap. Efektivman. Bonjour et bienvenue sur France 24. Notre invité aujourd'hui est Youri Latortue. Il est ancien président du Sénat en Haïti. C'est une des chevilles ouvrières du mouvement d'opposition au président Jovenel Moïse. Il est avec nous depuis Port-au-Prince. Merci d'être avec nous. Un plaisir d'être avec vous. Alors depuis plusieurs semaines, une vague de contestation s'est levée contre le président. Lui affirme que son mandat à la tête du pays court jusqu'au 7 février 2022, mais selon l'opposition, son mandat de 5 ans a pris fin le 7 février 2021. Alors c'est un désaccord né du fait que Jovenel Moïse avait été élu lors d'un scrutin qui a été annulé pour fraude, puis finalement réélu un an plus tard. Alors l'opposition a installé un président de transition, un juge de la Cour de cassation, Joseph Mécène Jean-Louis, et il a déclaré ce week-end, il a lancé un appel à ceux et celles qui jurent loyauté à cette nation à se mettre debout. Alors une question très simple, qu'est-ce que ça veut dire se mettre debout contre Jovenel Moïse ? Est-ce que vous appelez à son départ immédiat ? Oui, se mettre debout, c'est dire premièrement que le mandat de Jovenel Moïse est arrivé à terme depuis le 7 février 2021 et que le président Jovenel Moïse, le président de facto, il veut rester au pouvoir. Et l'opposition s'est dit que il nous faut ce gouvernement de transition avec le président Mécène pour pouvoir faire repartir Haïti. Premièrement, eh bien, continuer avec les procès de Petrocaribe. Petrocaribe, c'est ce fonds vénézuélien d'achat à crédit du pétrole qu'on a découvert dans les rapports du Sénat qui ont été gaspillés. Continuer avec les procès des crimes de sang perpétrés dans les différents quartiers populaires. Organiser cette conférence nationale pour que les Haïtiens puissent dialoguer et poser les vrais problèmes du pays et réaliser des élections honnêtes, crédibles et démocratiques. Donc, se mettre debout, c'est pour réaliser cette transition et permettre à Haïti de repartir de pied ferme. Mais est-ce que ça veut dire que c'est pas seulement un mouvement pacifique? Est-ce que se mettre debout, ça peut vouloir aussi dire, pardon, se mettre debout et prendre les armes? Non, se mettre debout, c'est un mouvement complètement pacifique. D'ailleurs, c'est pas simplement l'opposition, ce sont tous les secteurs de la vie sociétale. Il y a le secteur religieux, avec l'Église catholique qui a pris position pour le départ du président le 7 février 2021, la fédération protestante, très puissante en Haïti, qui également, justement, a souligné le départ du président.